E bonswa moun TikTok yo, kòman nou ye? M fè videyo sa jis pou m fè yon ti pale avèk moun TikTok. Ban m di nou byen, avèk tout moun, moun rezo sosyo kèlkeswa, TikTok, Instagram, Facebook, whatever. Ban m di nou yon grenn bagay. N ap mache fè pwomosyon pou Widiana ke estidyo an pa pou li. Ok, m pa t ap reponn nou non. Men, m ap chwazi fè ti videyo sa pou m fè nou konprann kèk bagay. Ban m di nou, apa de yon moun ki gen yon bèl mwayen nan men l, ki achte yon espas Sendomeng pou l fè yon kay, epi l ka itilize yon pati ladan pou l fè yon biznis, kiyès ki gen biznis Sendomeng e pa lan lwe l lwe lokal pou l fè biznis li an? Reponn mwen. Reponn mwen. Nou raz amò. Nou raz amò. Ban m di nou. N ap plede di biznis se pou dis, biznis se pou dat. Ban m di nou. Se vre, moun nan te lwe espas lan, li te konn fè biznis lan ladan l. Oke? Epi, la li di l li p ap fè l, epi nou menm, nou lwe l nan men mèt lokal la. Nou lwe l nan men mèt lokal la, nou lwe espas lan, nou fè menm biznis lan ladan l. Yow, nou raz. Se yon bagay ki trè senp. Kòmsi pou l te pou Widiana, fòk Widiana ta achte espas kote biznis la fèt lan. Se sa nou te vle. Nou raz amò. Epi gen yon grenn bagay toujou. Blogè yo, m felisite nou anpil. Lè videyo kò Widiana te pran lari an, nou tout t ap poste l. Nou tout t ap di, si w bezwen zen an, box mwen. Si w bezwen zen an, ban m nimewo w. Men nimewo m, ekri pou m ban nou zen. Kounye an la, Widiana gen yon biznis la. Sou konbyen paj nou m wè l? Jimmy Danger pale de biznis Widiana. Jimmy Danger, nèg ki pi maledve, nèg ki pi kochon lan game nan la, wi. Ba Widiana respè. Nou menm. Nou menm pa ba Widiana respè. M felisite n anpil Ayisyen. Yo, nou se pèp ki kòmsi ki pi barbar lan mond sa. Sorry si sa m di an deranje kèk moun. Nou se pèp ki pi barbar, franchman. Antouka, e pa bliye vin pran sèvis pa w la nan Widiana Beauty Studio. Rele lan +1 849 285 63 74 pou vin pran sèvis pa w lan. Ou menm k ap kritike an, chache yon bagay pou fè. L ap pi bon pou ou. W ap mal manje, w ap mal viv, w ap kritike yon moun k ap pi byen viv pase w. Bann sanwont, bann sanpidè.